Alelouya. Bondye beni nou, m swete ke nou byen. Kèlkanswa kote ke n ap gade videyo sa, byenveni sou chanèl Fon pou Kris. Nou gen avèk nou frè nou Carl Dessources, e zanmi nou. E nou te kòmanse deja avèk yon videyo ke Bondye te enspire nou pou nou te kapab fè mesaj li pase. E m kwè nan videyo sa m te fè yon bèl rale mennen vini kote ke m te ba nou des enstriksyon. Alelouya. E se ansèyman ke Letènèl li antrene nou nan konba. E donk fòk mwen di ke chak bagay ke mwen ministre, Bondye li ministre m avan. Sa vle di ke rechèch ki fèt yo, rechèch biblik yo, tout bagay sa yo, m se premye moun ki jan w resevwa l la, m se premye moun ki premye resevwa l, efè ke l fè sou ou an, m panse ke li fè menm efè a sou mwen tou. Donk, se tankou yon elèv ki al lekòl, donk li pran ansèyman nan men pwofesè a, e men li gen, li al, li nan pami lòt zanmi, kamarad li, donk l ap eksplike jan ke l konprann e sa ke pwofesè a montre li. Donk m kapab di se yon sans konsa, nan jan ke mwen aprann avèk Letènèl. Donk, m di w byenveni ankò yon fwa, ou menm ki fèk konekte, ou menm ki fèk wè chanèl sa. E si w poko abòne w, sonje fè sa, pou w kapab gen chans pou w wè chak videyo ki monte. Sonje li senp, se ale nan ti klòch lan, w ap wè kote pou klike, kòmkwa ke chak videyo yo kapab genyen yo, ou p ap gen ratman ladan yo. Si w kapab fè lage yon like tou, ok, pou ankouraje, konsa YouTube ap pèmèt ke videyo sa plis moun kapab wè li. Fè sa, ou kapab kite yon kòmantè ou, e temwanyaj ou, sa ke w aprann nan mesaj yo, ok, ke m kwè ke egzakteman, Bondye ap edifye w kanmenm, paske pawòl Bondye, jan l di, li pa rantre pou l sòti vid. Si l rantre, li gon efè ke li fè sou ou. Alelouya. Donk, m envite ke w pran plas, mete w alèz, tankou jan yo konn di nou pral nan sinema, donk pran pòpkòn ou, mete w alèz, pou kapab wè seyans sinema, wè fim nan du début jusqu'à la fin, paske w pap ka eksplike fim nan, alelouya, si w pa wè l konplètman. Donk, li trè enpòtan ke ou branche ansanm avè mwen, e nou pral kòmanse avèk menm kontinwite, m te ka di, de seri, se yon seri ke l ap ye, byen si, de mesaj ke nou te kòmanse an, ki te yon ansèyman, e an plis, e de priyè tou ke Bondye te ba nou. Alelouya. Donk, n ap kontinye sou menm rit la ankò jodi an la. Nou pral gen anpil chapit nan Bib la, anpil vèsè ke nou pral fè yon rale mennen vini sou li. Nou konnen ke Bib la se sous nou, se ladann ke Bondye fè pa de enspirasyon li a pèp li. E donk, ann antre ladan l afon, paske gen anpil bagay ke ou menm ou kapab, menm jan ke mwen menm, li enstwi m, li montre m, li travay nan mwen. M kwè ke l ap fè anpil travay nan ou tou. Donk, mwen di, men mwen, Senyè, mwen la pou m fè travay lan, paske m se youn nan moun, depi ke mwen aprann de seri de bagay avèk Bondye, m vin konprann ke Bondye pa travay avèk sakrifis. Donk, Bondye travay avèk obeyisans. Donk, bagay ki enpòtan nan teren Bondye, lè w sou teren sa, se aji avèk, alelouya, avèk obeyisans. Ou obeyi. Bondye di w, mwen bezwen w pou tèl travay, ou pa twò nan reflechi. Ok, se yon sòlda ke w ye, ou wè lè w nan lame, yo di w konsa ke m ap deplase w pou m mete w nan tèl pozisyon, y ap voye w nan tèl pozisyon, menm si estratejikman pozisyon se yon pozisyon ki kapab koze lanmò w, tankou nou wè avèk, alelouya, wa David, lè ke l te nan peche ke l te komèt, epi l pa t vle pou peche a, ke li te vle pou mari dam ke l t al nan relasyon avè l. M poko, m p ap rantre nan sa, men se jis yon ti ide. Donk, li te wè tout jan pou l te kapab fè mari an aksepte ke se li menm ki ansent madanm nan, paske li t al nan yon relasyon avèk dam nan, yon relasyon ilegal. Donk, kòm mari an pa t vle, donk, li te fè yo mete mari an nan yon pwen estratejik kote ke, antanke sòlda, li te kapab pran yon sèl bal epi l mouri bripsoukou. Donk, sa vle di se wòl yon sòlda, malerezman, se wòl ou, se pou kapab, ou pa gen tèti, jan yo di w pawòl la, se konsa w di l li. Ok? Donk, si gon moun ki kapab santi l choke, ou kapab santi ke, waw, Carl, mwen te konnen an se pa konsa ke moun sa ye, e ou kapab te atann yon bagay de mwen, m pa ba ou feedback ke w te atann nan, I'm sorry. M p ap fè lòm plezi, si m te konn fè lòm plezi avan, te gon epòk pou sa. Alelouya. Donk, kounye a la, se Bondye ke m ap fè plezi, paske m gon wayòm a ganye, e m kwè ke wayòm sa, ou antre, ou fè pami de wayòm sa tou. Donk, si sa fwa sa w pral tande a, e ke w jwenn avèk Sentespri, ou mete w nan lapriyè pou konnen èske pawòl sa, mesaj sa ke w pral tande a, èske vrèman li vyen de Dye, èske se pale misye ap pale paske misye sou, èske se pale misye ap pale paske misye santi l se yon pakèt afè, tout bagay sa yo. Donk, teste espri a. Ok? E gon bagay ki di ke lè w bezwen konnen yon bagay pou konnen si l se vre, sitou nan domèn Bondye, fè omwen 3 konfimasyon. Ok? E al nan lapriyè, chèche nan Bib ou, mande Bondye ba w limyè, èske frè sa ki kreye chanèl YouTube sa, èske vrèman li se yon moun k ap travay pou ou, Senyè? Ok? Fè rechèch. M kwè ke Sentespri ap de tou kè l ap eksplike w, l ap fè w konnen, donk pa gen anyen ki difisil. Alelouya. Donk, ann antre nan sijè nou pou jodi an la. E kijan ou kapab idantifye kont kiyès ke w nan goumen? Men kijan pou w idantifye kont kiyès ke w ap lite? Kont ki espri ke w ap lite? Alelouya, ki trè enpòtan. Ok, donk, ok, ki espri ke w ap goumen? Donk, ann fè yon koudèy rapidman nan liv, nan Bib la, k ap ba ou l pi klè toujou. E nou prale nan Efèz chapit 12 vèsè 6. Li di, paske nou nan yon konba, men se pa kont lèzòm ki fèt ak chè ak san, se kont gouvènman yo, kont otorite yo, kont sila yo ki chèf monn nan, yo menm k ap dirije fènwa a, fènwa sa yo, e kont espri mechan yo ki nan syèl la. Alelouya. Ok? Donk, m repete l ankò, Efèz 12, vèsè 6 di w ke nou pa gen yon lit kont lachè, kont san, sinon ke nou genyen l kont gouvènman yo, kont otorite yo, kont sila yo ki chèf monn nan, yo menm k ap dirije fènwa a, ok, e espri mechan sa yo ki nan syèl la. Donk, e lè n ap gade nou wè ke Pòl ap montre nou, e selon jan Espri an ba nou, nou pa gen yon konba, nou pa gen yon lit kont lachè, kont san, non. Nou pa gen yon konba avèk sa yo. Ok? E, men li di w ke gen yon lit. Menm si lit lan se pa avèk chè, avèk san, donk lit la li la. Lit la li pa avèk chè, li pa avèk san. Hein? Se pa ke nou pa gen yon lit. Yon bagay ke m vle ke w sonje jodi an la, se ke lè nou di ke, pa egzanp, anpil kretyen di konsa ke Bondye genyen tout batay mwen yo, m pa gen anyen pou m goumen, paske Jezi goumen pou mwen deja. Mantalite sa, atitid sa, sistèm de panse sa, li bay Satan avantaj sou ou. Poukisa li bay l avantaj? Paske si w di ke ou pa gen pou goumen, ou pa gen okenn lit, donk, san l pa menm bezwen fè efò menm, ènmi an gentan genyen batay la. Se vre ke Jezi, padon, Jezi te venk pou nou, men gen lit. Ok? Dayè, Jezi nan okazyon li di ke, alelouya, nan Matye, alelouya, ban m gade li, li di nan Matye 16, vèsè 24, Jezi di, si yon moun vle swiv mwen, se pou l nye tèt li, pou l pran poto soufrans li, e se pou l kontinye swiv mwen. Li di l li klè, si w vle swiv mwen, pran kwa w. Se di ke ap gen soufrans, ap gen lit la. Hein? Donk, Bib la di w ke, alelouya, pou Satan pa pran avantaj de nou, nou dwe priye tout tan. Ou pa dwe inyore ke dyab la, li tankou yon lyon ki la pou l detwi nou, tankou jan l di l, alelouya, nan, ban m chèche l pou nou rapidman. Gloire à Dieu. Li di nou nan 1 Pyè chapit 5, vèsè 8, li di, Kenbe tèt nou an plas, se pou nou veyatif. Advèsè nou an, Dyab la, ap sikile tankou yon lyon k ap gwonde, l ap chèche devore yon moun. Donk, fòk nou pa inyore sa. Hein? Hein? L ap chèche yon moun pou l devore. Donk, li pale tou, Bib la pale tou de zam Bondye avèk tout eleman yo. Donk, nou gen yon lit. E lit lan se pa kont chè, se pa kont san, ki vle di ke se pa kont moun ke nou gen lit la. Hein? Se pa avèk moun ki anfas ou an ke w ap goumen. Non. Moun ke w gen anfas ou an, li pa ènmi w vre. Hein? Li se yon veyikil de vrè ènmi an. Li se pon an, li se enstriman an. Donk, menm jan ke Bondye kapab itilize yon bouch pou l kapab beni, dyab lan tou, li itilize yon bouch tou pou l kapab blese. Menm jan ke Bondye itilize men pou l kapab fè travay li, se menm jan tou ke dyab la, li itilize men pou l kapab fè travay pa l tou. Donk, m vle ke w konprann ke espri yo, pou yo kapab bouje sou tè a, yo fè l atravè yon kò. Moun Bondye yo, yo reprezante wayòm Bondye, yo fè travay Bondye, men moun, alelouya, moun k ap travay nan kan Satan tou, yo bezwen fè travay Satan pou yo kapab reyisi sa Satan vle a. Donk, konba nou an, li pa kont san avèk lachè, men gon batay. Donk, batay la, li di w li byen, alelouya, li di w ke se kont gouvènman yo, kont otorite yo, kont sila ki chèf moun yo, ki chèf monn nan, e moun k ap dirije monn fènwa yo. Oke? Donk, gon konba. Li pa itilize, se yon monn, padon, se yon monn envizib, vrè ènmi an, li envizib, ou ka wè l sèlman an espri. Donk, ènmi envizib sa, ki se vrèman ènmi w lan, li itilize yon enstriman ki vizib, moun ke w ap wè, ke w konfonn kòm ènmi w lan. Donk, kisa k pase? Jodi a, m vle ansenye nou avèk ki espri ke w ap goumen. M swete ke w prè. Ok? Se pa tout lespri ki atake menm jan avèk, ki atake menm jan. Paske Pòl, nan pati an, li fè w konnen ke yo chak gon ran, yo chak gon grad. Li kòmanse, li di w konsa ke gouvènman yo, otorite yo, li di w chèf monn nan, epi l desann, li di w sa k ap dirije nan fènwa yo. Donk, an nou wè grad yo. Premyèman, li di w ankò, m ap repete ankò, li di w gouvènman yo, otorite yo, chèf monn nan, moun, fòs k ap dirije fènwa yo. Donk, sa vle di, sa vle di se gen yon, alelouya, gen yon ran la, gen otorite la, gen yon yerachi la. Donk, yo opere avèk pwisans. Gen demon ki gen yon tach pou yon peyi, pou yon fanmi, e ki kapab pou detwi yon moun espesyalman. Donk, sa sa vle di? E Satan pa atake tout tan menm jan. M pa konn si w konn, si w konprann ke, gade, gen de fanmi kote ke gen vyolans nan fanmiy la. Gen de fanmi kote ke se rayisman. Gen se trayizyon, gen se goumen, se gè, se ènmi. Donk, ou wè ke sa pase de jenerasyon an jenerasyon. Donk, se pa yon bagay ki imen ke li ye. Se yon bagay ki espirityèl. Donk, si w se yon moun, alelouya, e ki fè pati de yon fanmi, ou pa dwe rete pou w ap pral goumen avèk moun nan. Non, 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 se pa avèk moun nan pou w nan goumen. Ou pa dwe maltrete pèsonn, ou pa dwe mete w nan ènmi avèk pèsonn. Ou kapab petèt rete lwen de sètèn moun, men se avèk lespri moun sa pou kòmanse atake. Bondye ap ba w bon konprann pou w kapab konnen ke pwoblèm nan se pa avèk matant lan, se pa avèk granmè a, se espri an kwa ki gen yon atak avè w. Se lespri sa ke li poko jwenn yon moun ki gen prezans Bondye devan l pou l di ke kay mwen, nan kay mwen ou ilegal, w ap sòti nan famiy mwen, hein, w ap sòti nan kay mwen, w ap sòti nan teritwa mwen. Paske gen eritaj, hein, gen eritaj. Gen eritaj ki pase de jenerasyon an jenerasyon. Kèlkefwa gen de moun ki pa kite yon, ki pa kite lajan, li pa kite yon repitasyon, men l kite yon goumen nan mond espirityèl la ki trè ouvè. Li kite yon malediksyon jenerasyonèl ki pase e jiska pwochèn manm yo nan fanmi an, jiskaske gon grenn moun ki leve kanpe. Tande m byen. Hein? Paske w ap goumen avèk yon bagay ki fò. Lè m vin konprann sa, e poutèt sa m di Bondye mèsi, m oblije, fòk mwen mete m sou sa. Donk, grenn sa li menm, li oblije e fè rezistans. E dyab la ap vin atake l avèk anpil fòs. Dyab la ap vin avèk tout sa l genyen pou l frape l. Donk, fòk ou konn ak kiyès ke w ap goumen. Hum? Si m pa konn ak kiyès ke m ap goumen, m pa ka itilize zam mwen kòrèkteman. Si m pa konn ak kiyès ke m ap goumen, m kapab panse ke entèl se ènmi m. Si m pa konn kiyès ke m ap goumen, m ka kite ke lènmi an vin fè resantiman vin gen nan mwen menm. Donk m vin yon moun ki an tristès pou anyen. Ou dwe konn ak kiyès ke w ap goumen. Èske gen yon moun la ki kwè l? Gade, jodi a, nan ti sa ke Bondye pèmèt ke m kapab ansenye nou, e m pral eseye wè si m a fè nou konnen pou ki rezon ke lènmi an anpeche ke w avanse. Alelouya. Yè m te kòmanse avèk yon seyans, e m swete ke gen anpil bagay ke n ap pral aprann, ou menm ki fèk konekte jodi a la. Donk, nou pral aprann de espri ki anpeche w avanse. Donk, ki kote l sòti, ki kòz li, pou ki rezon ke l atake w. M swete ke nou prepare pou sa. E nou pral aprann e konnen ki kote espri sa sòti, pou ki rezon ke l atake nou. Ok, yè m te bay yon ti pwent, men jodi a la nou pral antre afon. Ann nou wè. Paske ou pa ka rete kòmsi pou gè, gè granmoun ke pase yo, pase an ou menm, pase a pitit ou. Fòk depi avè w kounye a la nan non Jezi, li fini. Li fini avè w. Hein? Donk fòk ou konnen ki espri sa ki anpeche w avanse a. Biblikman palan, gade, espri sa li rele Amalèk. M repete l ankò, yè m te pale sou sa, e m te pale de espri ki gen an rapò avèk, lè m t ap pale de Aman, ok, ki desandan Amalèk ki sòti nan Agajit, Aga. N ap pale plis sou sa. Ok? Alelouya. Donk, Bondye, nan Bib la, gen moun ki pran Bib la pou yon jwèt, men Bib la, Bondye itilize l pou yon bi. Li pran chak istwa yo pou kapab fè w e aprann ou, pou l kapab ansenye w, pou l kapab korije w. Alelouya. Tankou jan l di l nan pawòl li, e nan 2 Timote 3, vèsè 16 a 17, li di, tout sa k nan ekri yo, se Bondye ki enspire yo. Lè n al nan pawòl lan, nou gen, pa egzanp, nou gen espri Kayen, se yon espri ki mete jalouzi antre frè yo. Se espri Kayen sa ye. Se poutèt sa ou kapab wè gen de fanmi, ou wè frè yo, olye ke yo ini yo, hein, donk kisa yo fè? Se jalouzi ke yo genyen. Paske frè sa, olye ke li selebre avansman frè l la, non, li vin gon jalouzi nan kè l. Donk se konsa ke lespri Kayen an li opere. Hein? E gon espri tou ke nou rele, ki mete kè di, ok? Ki anpeche avansman ou. Pa egzanp, ou kapab santi ke w gon batay ki pa ka fini, ou pa ka avanse. Hein? Pa egzanp, ke Bondye, ou gon pwojè, ou kòmanse, men ou pa ka avanse. Men w ap di, kyèt, men kisa k ap pase? Mwen, m gen dezi la, men kòmsi m pa kapab. Gon batay. Men, a kiyès? A kiyès ke w gen batay la? Hein? Se pa ke ou pa t avanse, se ke Amalèk parèt sou wout ou. Espri Amalèk parèt sou wout ou, li mete fren sou sa w ap fè a. Kounye a w di, waw, Bondye, a kiyès ke m ap goumen sa la? Kisa k ap pase konsa la? Donk nou pral aprann sou sa jodi a la. E an premye lye, m vle pou konnen ke Amalèk se yon pèp ki leve avèk yon resantiman nan yo menm, nan yo menm, hein, ki leve avèk doulè nan yo menm. Donk, kisa sa vle di? Pou ki rezon ke yo leve avèk resantiman sa nan yo menm? Tande byen. Alelouya. E non li sinifye gèrye oubyen yon pèp e ke k ap lanbe. Ann chèche pou n kapab konprann sa m ap di an pi byen. Nou pral nan Jenèz chapit 36 vèsè 12. Li di, Timna se te yon madanm sou kote Elifaz, pitit gason Ezaou te genyen, li te vin fè yon pitit gason ki rele Amalèk pou Elifaz. Tande! Donk, Jenèz 36, vèsè 12, li di, Timna se te yon madanm sou kote Elifaz. Pitit kiyès li te ye? Pitit Ezaou. Hum? Li ba l yon pitit gason ki rele Amalèk. Men ki kote Amalèk sòti? Ou wè ki kote Amalèk sòti? Donk, kiyès ki te Amalèk? Se te pitit pitit Ezaou. Kiyès ki te Ezaou? Frè Jakòb. Hum? Gade. Donk, pou ki rezon ke Amalèk sipoze genyen e yon resantiman? Jis paske li se desandans Ezaou? M pral di w pou ki rezon. Paske gen anpil, m ap tande anpil pastè k ap preche, k ap di ke Jakòb bay Ezaou manti pou l te kapab retire dwa denès li nan men li, dwa de premye ne. Jakòb pa janm te retire dwa denès li nan men l. Li fè yon biznis avè l. M ap revele w li avèk pawòl la. Jakòb pa t janm bay Ezaou okenn manti pou l te retire okenn dwa denès nan li menm. Lè Jakòb bay manti, se lè ke l mete l ann akò ansanm avèk manman l Rebeka pou l te kapab resevwa benediksyon, benediksyon dwa denès la. Se de bagay diferan. Lè l abiye tankou Ezaou, li parèt bò kote Izaak, papa li. Donk, e la li vin pran benediksyon an. Men, Jakòb te gentan jwenn nan men Ezaou dwa denès sa. Donk, ki kote sa sòti? Se apre sa, lè Ezaou vin kòmanse rantre nan konsyans li, li vin kounye a ap di nan lespri li ke li vin rann li kont ke Jakòb te vòlè dwa denès li. Men li pa t fèt konsa vre. Se jis li te fè l legalman. Li pa t vòlè anyen nan men l. Li pa ba l okenn manti. Ann al gade pi lwen pou n wè nan Jenèz 25, vèsè 27 jiska 34, li di, Lè ti mesye yo te vin gran, Ezaou te vin yon chasè ki fò anpil, yon moun ki te toujou nan bwa. Jakòb li menm, se te yon moun ki te san repwòch e se nan tant li li rete. Izaak te renmen Ezaou paske l te toujou pote jibye, oke, pou li, pou l manje, alòske Rebeka te renmen Jakòb. Nan vèsè 29 la, li di, Yon lè, pandan Jakòb t ap fè yon bouyon, Ezaou te sot nan bwa a, twò faya. Epi Ezaou di Jakòb, Tanpri, fè vit ban m enpe nan bouyon wouj ou gen la a, paske m santi m faya. Se poutèt sa yo te rele l Edòm. Lè sa a, Jakòb di, Vann mwen dwa w genyen kòm premye pitit la anvan. Epi Ezaou di, Se mouri m ap mouri la a. Ki sa dwa m genyen kòm premye pitit la itil mwen? Jakòb di l, Sèmante ban mwen l anvan. Epi l sèmante ba li e l vann dwa l genyen kòm premye pitit la. Apre sa, Jakòb bay Ezaou pen ak bouyon pwa, li manje, li bwè epi li leve l ale. Konsa, Ezaou te meprize dwa li te genyen kòm premye pitit la. Pa gen manti nan sa la. Hein? Pa gen twonpri nan sa la. Ezaou te grangou, Jakòb te prepare yon bouyon. Ezaou parèt, li di, Mwen grangou, fòk mwen rezoud sa. Jakòb di, Eben, oke, si w vle rezoud sa, ann fè yon biznis. M ap ba w nan soup sa, epi ou menm w ap vann mwen dwa denès ou, w ap vann mwen dwa kòm premye pitit gason. Pwoblèm nan la, se ke se pa t Jakòb, se grangou Ezaou. Paske gen de grangou ki kapab vòlè bagay ki enpòtan pou ou. E lennmi an, li atake lè l konnen ke w vrèman grangou. M ap repete w li yon lòt fason. M ap repete w li yon lòt fason, m ap repete w li ankò. Konprann byen, prete atansyon. Ènmi an, li konnen lè w grangou. Li konnen kisa ke w grangou. Pa egzanp, nan dezè a, li parèt bò kot Jezi, li di Jezi, ou grangou. Fè ke wòch sa tounen pen pou w kapab manje. Hein? Donk, menm jan an tou, Ezaou vini avèk grangou. Donk, dyab la li tante w lè w gen grangou an. Li kapab pa sèlman de manje, li kapab nenpòt ki bagay. Ou kapab gen grangou lajan, ou kapab gen grangou karès, atansyon, ou kapab gen, m pa konnen, miltip grangou, ou kapab gen grangou pou gen pouvwa, ou kapab gen grangou pou gen otorite, ou kapab gen grangou pou fè wè. Hum? Nenpòt ki kalite grangou ke w pa konn kijan pou w mennen l nan prezans Bondye, dyab la ap itilize l pou ou, pou l kapab ba w yon soup pou bwè. Pou l kapab ba w yon biznis. Hein? E ki kalite biznis? Li pral ba w yon biznis e ke w kapab satisfè grangou w la. Men grangou sa yo, se yon bagay k ap pase, se yon bagay tanporè li ye. Donk, lènmi an, ki sa l fè? Li retire grangou a nan moman, epi l retire yon bagay ki etènèl pou ou. Gloire à Dieu, Père Tout-Puissant. Gade, si w konprann ke lènmi an, Satan, ap ba w yon bagay pou tout lavi w, li di w konsa ke la pou w fè wòch sa tounen pen, li pa fè l san benefis. L ap retire grangou a pou moman pou ou, men l pa gratis. Ou wè kijan biznis Satan fèt? M ap retire grangou a pou ou, men m ap retire yon bagay nan ou. Ou bezwen atansyon? M ap retire tèl bagay nan ou. Ou bezwen lajan? Men lajan. M ap rantre w nan yon biznis ke ou pa t dwe rantre ladan l. Epi pita la, m pa konnen, ou tonbe nan yon pwoblèm, epi ou pa konn kijan pou w leve ankò. Men nan moman grangou an, ou bliye tout bagay. Paske grangou an, li fè w avèg. Piga w kite grangou fè w avèg. Hein? Bondye konnen grangou w la. Bondye konnen kisa w gen nesesite. Li pral fè yon bagay nan tan pa l la. L ap ba ou nan moman pa l la. Rete tann, rete tann li. Gloire à Dieu. Hein? Li mye ke w rete avèk pi piti, men w rete nan anba krent Bondye. Men pa yon gwo plat manje epi pou pèdi dwa denès ou. Jakòb pa t mete yon zam nan tèt Ezaü. Li pa t fòse l. Li di, ou grangou? Ebyen oke, m gen yon biznis pou ou. Vann mwen dwa denès ou, vann mwen dwa kòm premye pitit. Hein? M ap repete l ankò. Kisa Ezaü di li? Ezaü di konsa ke, kisa sa itil mwen? E tankou m ta di w lòt la di konsa ke, kisa sa itil mwen pou m gen fanmi? Kisa sa itil mwen pou m gen yon travay? Pou m gen leadership sa? Sa sa itil mwen? Fè atansyon, sa w ap meprize a, gen yon lòt ki gen bezwen l. Piga lè yon lòt gen bezwen l pou di ke yo te vòlè l ba ou, ou menm ou bay li. Hein? Gloire à Dieu. Alelouya. Alelouya. Se ou k bay li. Sa k pase, se ke wayòm Bondye pa kanpe pou pèsonn. Moun k ap vann dwa denès yo, lè yo rete san li, kounye a la yo kòmanse ap lamante, yo kòmanse ap toumante tèt yo. Yo di ke moun ki genyen l lan, li retire l nan men m. Non, e pa vre. Hein? Ou konn sa k pase la? Se ke, e pa sèlman ke Ezaou rete avèk resantiman nan li menm, se ke menm desandan l yo rete avèk menm resantiman sa a. Ann pa pèdi non, sonje ki kote nou te sòti. Hum? Sonje ki kote nou sòti. Ann reli l ankò. Jenèz 36, vèsè 12, li di w, Timna, se te yon madanm sou kote Elifaz, pitit gason Ezaou te genyen. Li te vin fè yon pitit gason ki rele Amalèk pou Elifaz. Kiyès ki pitit Ezaou? Elifaz. Hein? E kiyès ki papa Amalèk? Elifaz. Ban m wè si m ap repete l ankò. Elifaz se te pitit Ezaou e l te papa Amalèk. Donk, li te nan mitan yo toulède. Donk, rayisman ki sòti nan Ezaou, Elifaz genyen l. Donk, Elifaz ki gen rayisman sa, li pase al jwenn Amalèk. Hum? Ou konnen ke sa w bay pitit ou, se l ap pase l bay lòt yo. Yo renmen sa w renmen. Yo rayi sa w rayi. Hum? Paske sa se eritaj yo. Se poutèt sa ou dwe mande Bondye pou l retire tout lyen avèk bagay familyal ki ou kapab papa m, ou kapab manman m, men m p ap pran jan de eritaj sa nan ou, m p ap pran eritaj ki pral mete m nan yon etènèl pwoblèm, nan yon etènèl goumen, non. Hein? Donk se sa k pwoblèm nan, gen anpil moun ki li rantre, li vin nan plan Bondye, men l kontinye avèk menm rayisman an, li kontinye avèk menm bagay ki pa bon, bagay ki sòti nan famiy lan, ou kite l, w ap defann li. Pawòl la di w konsa ke gade, alelouya, pawòl la di w konsa ke lè w vin nan Kris, tout bagay ki te ansyen yo, hein? Pa paske l se papa w oubyen paske l se manman w ke w sipoze pran eritaj ke l genyen an. Glwa a Dye m ap bay pou tout manman ak papa ki konn kite bon eritaj, ki konn kite bon prensip, bon valè, menm si l pa kretyen. Ok, m ka di manman m ak papa m mèsi, yo kite onètete lakay mwen, yo kite onètete lakay ou. Hein? Ou konn kisa sa vle di lè w di pitit ou tout granmoun ou sipoze respekte sa? Hein? Yo kite valè nan ou pou yo di w konsa e ke manti ou pa dwe bay manti. Hein? Alelouya. Gloire à Dieu. Alelouya. M bay glwa a Dye. M bay glwa a Dye pou papa m avèk manman m. E m bay glwa a Dye pou nenpòt ki papa avèk manman ki montre pitit yo pou yo ka aprann travay avèk onètete. Hum? Paske se la ke benediksyon an ye. Paske fò souvan bagay ke w vle rapid lan, bagay ke w vle tankou moun fou an, li pa toujou ba ou sa w bezwen an, li mete w nan plis pwoblèm. Hein? Vwa manman w avèk vwa papa w, li otorize pa Bondye. Hum? Pa gen okenn moun sou tè ki gen plis pouvwa pase manman w ak papa w. Ou konn sèl ki moun ki gen pouvwa pase manman w ak papa w yo toulède ansanm? Bondye nan syèl la. Poutèt sa, lè w vin nan pye, lè w vin nan prezans Bondye, fòk ou mande Bondye, Senyè, revize tout sa k te pase manman m ak papa m, al gade pou wè si gen yon bagay ki enkòrèk lakay yo. Yon bagay, paske mwen menm mwen vle lib de yo menm. M vle lib de tout sa ki mare nan kad jenerasyonèl la. Wi, fòk ou respekte manman w ak papa w, men fòk ou pa replike sa ke yo menm yo ranmase ki pa byen pou pran l tou pou ap bay li de jenerasyon an jenerasyon. Elifaz se pitit Ezayi. Hein? M pa bezwen wè kijan Ezayi gèlè te konn ap konpòte l tout tan l ap di l, wè tonton sa, Jakòb sa, s on vòlè l ye. Ah, nèg sa pa sou anyen. Nèg sa son mantè li ye hein nèg sa son moun fou li ye li vòlè dwa denès mwen men Ezayi m pa kwè Ezayi te eksplike l tout sa k te pase paske l pap janm moun k ap pale a l pap janm bay verite a tout l ap bay li nan fason pa l tonton w lan te vòlè m wè ou wè tonton sa li pa sou anyen li pa kanpe sou anyen hein m pa menm kwè w ta sipoze menm gen bon lanmou pou li menm. Gade, gen papa avèk manman ki tèlman genyen yon hèn lakay yo, ou wè manman an kapab gen yon pwoblèm avèk papa, li vle mete hèn nan nan timoun nan. Hum? Non! Si Bondye konekte w avèk Bondye, si w kounye a w vin konekte avèk Bondye, padon, kounye a w sipoze dekonekte w de jan de bagay sa yo, konekte w avèk eritaj Bondye. Kounye a w konn sa k pase, Elifaz, li vin gon resantiman de Ezayi. Donk li vin pase menm resantiman sa, li pase l ba Amalèk. Donk se pa ni Amalèk ni Elifaz, sa soti de desandans yo. Donk m ka di ke 300 zan pase apre, donk de jenerasyon an jenerasyon, resantiman sa toujou la. Lè n ap gade e tankou lè w ap pale de atak, atak yo pa vrèman vini de espri de Amalèk, non li vini de desandans yo. Se tankou se yon espri ki pran fòs, li vin antwone, li vin yon jeyan. Sa pase de jenerasyon an jenerasyon. M ap sonje, se pa pou m antre nan kòmantè, bay vi familyal mwen twòp, men m ap sonje nan famiy mwen, toujou gen yon gè, yon yinghang. M pa janm wè kòmsi moun yo twò byen. Sa se bagay ki, gade, jan de bagay sa yo, lè w rive nan pye Bondye, ou pa ka ap alimante w avèk jan de bagay sa yo. Ou kapab leve nan fanmi konsa, men lè w antre nan pye Bondye, ou pa ka repete menm replik sa yo, menm bagay jalouzi sa yo, menm bagay envie sa yo, menm bagay tripotaj sa yo, menm bagay lò. Non, si w vin kretyen, ou pa ka nan bagay sa yo ankò. Yo vin nan legliz, yo sòti nan lari an, nan fanmi yo avèk sa, yo anndan legliz lan, y ap vin fè, y ap pale entèl, y ap pale entèl mal, hein, yo gon ti chit, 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 chit. Oh, Bondye, ede mwen, ede mwen, ede mwen, m ap antre bouch mwen nan bagay ki pa gade m. Gade, 400 zan pase, espri resantiman sa, espri rejè sa, espri de reklamasyon sa, e yo te vòlè papa m. Hein? N ap viv nan pase toujou. Donk espri sa, se espri Amalèk sa, li vini avèk vanjans kont pèp Izrayèl la. M vle ke w konprann, e Amalèk se yon pèp ki gen resantiman nan nanm li. Pa gen bagay ki pi rèd ke w kapab goumen avèk yon moun ki gen resantiman nan nanm li. Paske moun konsa, li tèlman gen l nan li menm, li pral vle pou w antre nan menm bagay la avè l tou. Donk fò w konn kijan pou w kapab manye w bò kot moun konsa. Paske si w pa jere kè w, w ap tonbe nan menm sa y ap fè a. Donk fòk ou fè anpil atansyon avèk sa. Paske gade, espri sa, tande non an wi, se moun ki renmen goumen oubyen moun ki renmen lanbe. Kisa sa vle di yon moun ki renmen fè gè? Se yon moun ki toujou, yon moun ki nenpòt ti bagay li sou goumen, li sou joure. Hein? Se yon gèrye li ye. Donk li la pou l defann. Hein? Se yon moun ki, men sa k pi atire atansyon m nan tout sa, apa ke l se yon pèp ki renmen goumen, men l se yon pèp ki la pou l lanbe tou. Tann mwen, men ki rapò sa genyen pou l se yon pèp ki renmen goumen epi an menm tan tou l se yon pèp ki la pou l lanbe tou? Lanbe a nan kisa l sòti? Se ke gen yon sediksyon la. Hum? Se yon pèp, sa vle di ke kijan li fè l? L ap lanbe san. Pou m ale pi lwen, e di kote w blese. Pa egzanp, li fè w, li fè gè avè w, oubyen li chache moun ki blese yo, moun ki gen yon blesi enteryè, jan nou te kapab di l, youn nan yo. Oke? Donk, swa l sou goumen, donk si l pa sou fè goumen, li di, a, m pa ka fè goumen avè l, ban m al chèche konn ki sa k blese l pou m kapab sedui l. Donk, se poutèt sa, alelouya. Moun ki genyen blesi ki pa sòti nan kè yo, ou se yon pwa, ou se yon plat manje fasil nan men dyab sa, nan men espri sa. Moun ki genyen yon blesi, moun ki toujou kòmsi nan jouda, moun ki toujou nan pale sou kote, moun ki toujou, gade, bagay ki pa janm fini nan fanmi yo, pwoblèm ki toujou la kont patwon li, kont manman l, kont papa l, kont moun ki gen otorite, kont anplwaye bò kote l. Ey, gade, si w al nan liv Egzòd, chapit 17, vèsè 8 a 13, alelouya. E, ban m ba nou rezime, ou kapab li li. Pèp Bondye a te nan yon zòn yo rele Refidim. Yo te fatige, yo te gen pou yo te kapab ale Kanaan. Tande byen wi. Pèp la sòti ann Ejip. Nou konn istwa a byen, pèp la sòti ann Ejip. Donk, ann Ejip, y ap fè travèse a pou yo rantre Kanaan. Men, nan mitan dezè la, nan mitan dezè la, antre Ejip avèk Kanaan, espri an, espri ke n ap pale an, li pa atake moun pandan w nan Kanaan. Li p ap atake w tou lè w ann Ejip. Li atake w lè w nan mitan. S on espri ki atake w pandan ke li wè ke w ap avanse pou ale nan plan Bondye. S on espri ki li pa kapab anpeche ke w sòti, men l ap anpeche ke w avanse. Alelouya, Bondye. Gade, nan Ejip, li p ap atake w. Li p ap atake w an Kanaan. Men l ap atake w egzakteman nan kote ke ou gen feblès ou an. Si w wè gon atak pou ou, ou mèt konnen ke se yon avansman ke w genyen nan plan Bondye. Si w santi ke kòmsi gon batay ki anpeche ke w avanse, m gon nouvèl pou ou. Amalèk sèlman sòti dèyè moun k ap avanse. Li p ap pèdi tan avèk moun ki kanpe, k p ap fè anyen. M pa konn ki kalite Amalèk ke w gen nan lavi w, men m konnen ke Bondye vin jodi an la vin ba w zam, zam pou kapab derasine espri sa nan non Jezi. Si w kwè l, glwa a Dye. Alelouya. Alelouya. E Amalèk gen de fason. Swa ke l fè gè, swa ke l chache moun ki gen blesi yo pou l fè yo konnen ke yo gen rezon. Ou poko jwenn avèk moun ki ba w rezon menm lè w pa gen rezon? Ou poko jwenn avèk yon moun ki lè w gen yon pwoblèm, ou konnen ke w pa, ou konnen w an fot wi, men se yo menm ke w vle rele? Paske yo menm jan avè w. Gade, e lè w byen, ou konnen ke w pa fè yon bagay ki byen. Alelouya. Gade, eskize mwen. Ban m di w. Alelouya. Gade, si gon moun, kon si w fè yon bagay ki pa sa, kòman w pral fè pou w di m konsa e ke pou w ap vin di m ke mwen byen fè l? Non! Humm ou pap ka korije yon moun ki gen amalèk nan zo l non lap vini lap vin lanbe lap vin lanbe blesi w an hein non men si w pa byen fè l fòk yo di w ke w pa byen fè l humm moun ki renmen w pa dwe apiye bagay ki pa byen ke w fè ou pa ka di m konsa ke w pa byen ou pa fè l byen epi pou m ap lanbe l pou ou. Gen moun ki renmen w, ki renmen w jan w ye, wi se vre. Men gen de moun li menm tou ki renmen w, men l renmen w pou l kapab ede w depase kote w ye a. Ok, ou mèt renmen m jan m ye a. Gade, m pa konn si w menm jan avè m, men gade, si w renmen m, ede m grandi. Piga w renmen, piga w vle ke yon moun renmen w epi pou se bloke pou l bloke w. Paske l renmen w epi l pa ka di w konsa ke w fè l, ou pa byen fè l. Hum? Si w gon, si w kanpe devan yon moun, ou wè moun nan ap fè yon bagay ki pa byen, ou kab di moun nan e ke gade, e mwen renmen w jan, mwen renmen w se vre, se frè m ou ye, men ou pa byen fè l. Tankou m gen frè m, frè m, E manman m ap eksplike mwen sa yo fè yo, tout bagay sa yo, m pa ka kòmsi ba yo bèl vizaj. Wi, m ap priye pou yo, men ou pa ka kòmsi ap derespekte manman w ak papa w. Hum? Donk, ou pa ka kòmsi ap lanbe san, ap lanbe, ap fè moun nan byen, fè l santi l byen nan po l, tandiske sa l ap fè l pa byen. Non, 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 non. Gade. E ekskize mwen, m toujou di l depi yè m kòmanse di li, si ke ou pa santi w byen avèk mesaj sa yo, ou mèt kòmanse tou retire kò w nan videyo sa paske m pa twò vini pou m nan bay bèl pawòl. Alelouya! Donk, ann ale nan Egzòd 17, vèsè 8 a 13, li di, Apre sa, moun Amalèk yo te vin goumen ak pèp Izrayèl la pandan yo Refidim. Lè Moyiz wè sa, li di Jozye, Chwazi kèk gason pami pèp la epi al goumen ak moun Amalèk yo demen. M ap kanpe sou tèt ti mòn nan avèk baton vrè Dye a nan men m. Jozye te fè egzakteman sa Moyiz te di l fè a. Li te goumen ak moun Amalèk yo. Moyiz, Arawon ak Ou, bò kote pa yo, te monte sou tèt ti mòn nan. Toutotan Moyiz te kenbe men l anlè, se Izrayelit yo ki te pi fò. Men lè men l te desann, se moun Amalèk yo ki te pi fò. Se sa k fè, lè men Moyiz te kòmanse fè l mal, yo te pran yon pwòch pou l chita sou li, epi Arawon ak Ou te soutni men l, youn sou bò dwat li, youn sou bò gòch li, yon fason pou men l te rete anlè pou jis solèy la kouche. Bon, w ap fin li l. Ban m fè kòmansman an. Ban m gade. Nan vèsè 8 la, l di w, Moun Amalèk yo te vin goumen ak pèp Izrayèl la pandan yo Ki kote yo te ye? Refidim. Amalèk vini, li vin goumen kont pèp Izrayèl la nan Refidim. Ki kote yo ta prale? Yo ta pral Kanaran. Poukisa m poze sou sa? Paske Amalèk vini, se pa ke Izrayelit te al dèyè yo. Yon bagay se ke yo vin atake w, yon lòt bagay se ke ou menm ou pote tèt ou bay. Paske gen de moun ki, yo pa bezwen moun atake yo, se yo menm ki chèche pwoblèm nan. Se pa ke Izrayèl te ale kote Amalèk, non, se Amalèk ki vini kote Izrayelit yo ye. Ou konn sa k pase avè w? Toutotan ke w kanpe kote Bondye di w rete an, nenpòt moun ki vin atake w, se yo k ap pran kou. Men gen de bagay ke w pa ka sòti pou al chèche l. Paske gen de moun k ap chèche pwoblèm nan teritwa kote ke yo pa dwe la. Nan zòn kote yo pa dwe ye, kote ke Bondye pa voye w. Paske lè Amalèk, alelouya, ok, si Bondye voye w sou Amalèk, se paske Bondye prepare w pou sa. Izrayèl pa t al chèche Amalèk, se Amalèk ki vin chèche l. M ap di w yon bagay anplis, piga w pè anyen ki leve kont ou. Toutotan ke w ap fè travay ke Bondye di w fè, Bondye jwenn ou nan kote ke w ye an kòrèkteman. M ap repete w li ankò, se pa menm bagay, alelouya, ke ou anndan legliz lan oubyen ou anndan yon diskotèk paske madanm ou oubyen mari w nan diskotèk la ou vle fè l plezi. Oh non, fòk m al nan diskotèk la, menm si m pap danse, men m pa vle pou mari m oubyen madanm mwen bay vag. Humm? Eskize m. M pa konprann, m pa konprann, m pa konprann. Gade, ou panse ke fason ke w kapab ganye kè mari sa ki pa konn nan Bondye oubyen madanm sa ki pa konn nan Bondye, e se nan teritwa satanik lan pou al chèche l? Ou konn kijan Bondye ap demare l pou ou? Lè w ap priye pou li. Alelouya. Toutotan ke w ap priye pou li, Bondye ap retire l nan teritwa Satan an. Hum? M pa oblije tounen yon Amalèk pou m pran madanm mwen kote li ye a. Hum? M pa oblije tounen espri Amalèk sa. Non, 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 non. Gen de gè, se pa reprimande pou w ap reprimande l. Gen anpil moun k ap reprimande espri san ke w pa legal. W ap ede mwen? Eskize mwen. Hum, Senyè. Gade, m pa kwè m pa pè non. M ap di w li jan li ye a. Gen de moun ki la k ap reprimande, k ap repete menm bagay la nan vi yo. Jan l te ye lane dènyè, jan l te ye an 2020, an 2017, an 2000, hein? W ap reprimande toujou? W ap jene, w ap priye? Wi, jene ak priye se bon. Men ou konn yon bagay? E pou w kapab reprimande vrèman vre, fòk ou gen legalite, fòk ou gen lòd lakay ou. Paske demon yo konn a kiyès pou yo atake, yo konn kiyès ki an òd lakay yo. Ou pa ka reprimande lamizè, pòvrete, epi w ap vòlè sa k pa pou ou. Kijan ke w pral retire metrès lakay ou, ou pral retire Èzili anndan lakay ou epi w ap gad pònografi? Kijan ke w pral priye pou Bondye kapab mete lòd nan lavi w, lavi santimantal ou, e avèk on nèg ki pa mari w? Li gen madanm li, men w ap priye pou Bondye kapab evre pou ou. Non, fè m konprann, fè m konprann. Gade, kijan Bondye pral fè sa pou ou la? Nan kisa ke Bondye pral travay pou ou la? Ki priyè sa ke w ap fè la? Hein? Ban m entèprete l ba ou, priyè ke w ap fè a la. Senyè, fè nèg sa mande m maryaj. Men, li pral mande w maryaj pou l abandone madanm li? Si w te madanm nan, ou ta renmen ke sa te pase nan vi w, sa ta pase nan vi w? Endepandamman de kisa ke nèg sa di w, dam sa, li merite respè menm jan avè w tou. Sa w plante se li w rekòlte. Hum? W ap mande ke dam sa kite mari l pou l kapab vin ansanm avè w. Non, se bagay sa pa bagay legal. Bondye pa mete n nan jan de pwoblèm sa yo. Bondye vle ke w aprann retire kò w nan bagay ki pa pou ou. Hein? Paske gen de bagay ke Bondye gen pou ou. Bondye gen bagay ki kòrèk pou ou, bagay ki legal pou ou. Hum? Sa ke li etabli pou ou, sa ke ki gen non sou li. Hein? Gloire à Dieu, alelouya, alelouya, gloire à Dieu, merci Seigneur. E m regrèt sa pou ou, m pa ka, m pa ka e lanbe blese pou pèsòn. Nèg sa ap, ou ap di konsa ke nèg sa l ap fou pou ou? Non! Nèg sa pa ka fou pou ou epi nèg la gen madanm li. Non, nèg la anba dyab, li anba espri dyab. Nèg sa li pa gen lwayote lakay li, nèg sa li pa, li son trèt, li pa ka gen madanm li epi pou l ap ba w bèl pawòl. Li pa renmen w. Ah, gen moun ki pral di, ah, sa pa regade mwen. Ok. Gade, jan Bondye di m nan, e konsa m vin bay li. Bondye son Bondye lòd ke li ye. Hum? Ede m pou m di li. Gade, Bondye son Dye lòd. Hein? W ap di, Bondye, e mete benediksyon nan biznis mwen. Ou konn bay dim? Ou konn retire dim? An pou l ba w plis biznis? Epi, ou gen tout pòt lan ouvè pou dyab la kapab vin vòlè sa w genyen? M pa konn si w konprann non. Hein, w ap di, Bondye, mete lapè nan kay mwen, epi w se enmi manman w? Hein? Ann pale avèk legalite. Hein? Ke Bondye ba ou pwòp antrepriz ou, epi ou pa menm respekte e chèf ki anlè w lan, alevwa pou patwon. Hein? Ou pa jere antrepriz sa, w ap mande pwomosyon. Bondye se yon Dye de lòd ke li ye. Hein? Bondye pa yon Dye de jwèt. Donk, Amalèk vin goumen avè yo nan Refidim. Refidim, sa vle di ke yon zòn de repo. Kote yo te panse ke yo ta pral repoze a, men Amalèk parèt sou yo. An, yo fèk sòti nan Ejip. Nou sòti anba yon opresyon, anba yon gè. Amalèk pa konn bagay konsa. Hein? M ap di w sa paske w ap sòti nan yon gè, w ap rantre nan yon lòt gè. Men gè a p ap vini toutotan ke Bondye pa prepare w pou batay sa a. Chak batay yo fini, li kòmanse avèk yon lòt gè, men Bondye ap toujou kenbe ansanm avè w. Dayè, gè a ap fini sou tè a lè w bò kot Jezi nan syèl la. Alelouya. Ah, ou panse ke paske w se kretyen w ap viv de viktwa an viktwa? Alelouya, glwa a Dye. De viktwa an viktwa, pa gen batay? Ekskize m wi, m ap di w li konsa. Mande tèt ou sa k ap pase si w wè pa gen gè. Ou se yon kretyen, ou wè pa gen gè, ou wè w anpè. Non, li pa konsa. Lè tout bagay twò trankil, fòk ou fè atansyon, paske gon bagay k ap parèt sou ou kanmenm. Hein? Paske lennmi an, e lennmi an ap gade l di, ah, misye gen nenpòt 3 zan pa gen anyen k frape li. Non! Se paske gon bagay ke w pa fè. Hein? Amalèk pa pral dèyè moun konsa. Amalèk pral dèyè moun ki dèyè avanse. Hum? Hein? Donk plis li mete l difisil pou ou se plis w ap avanse. Hein? Se gèrye w ye donk ou avanse. M kwè w konprann. Ou konprann sa Letènèl vle di w la? Donk ou anba atak. Ok. Paske m ap avanse. Hein? Selebre l, w ap avanse. Gen atak, w ap avanse. Nan non Jezi, w ap avanse. Kote moun k ap avanse yo? Waw! Hein? Nimewo 1, Moyiz pale avèk yon moun ki gen kritè, yon moun ki gen karaktè pou l kapab fè chwa a. Lè w nan, lè w, lè, lè atak yo vini, ou pa pral pale avèk nenpòt ki moun pou w ap di moun pwoblèm ou. Non, mete w sou jenou w epi chèche moun ki genyen, ki gen konpreyansyon espirityèl, moun ki kapab ede w priye. Humm. Moyiz e voye chache, tande sa l di nan vèsè 9 la, e Moyiz di, chwazi kèk gason. Humm. A kiyès li di l? Li di sa a Jozye. M pa vle ofann pèsonn. Nan 1 Samyèl 15 vèsè 28, li di, menm moman an, Samyèl di l, Jewova retire wayòm Izrayèl la nan men w jodi a pou l bay yon moun parèy ou ki pi bon pase w. Anpil pastè e petèt, bon, m pa pral di pastè, bon, m mete l nan ka jeneral, tout moun k ap pale de pawòl Bondye, e fòk ou konnen ke ou pa plis pase pèsonn. Se Bondye ki ba ou asignasyon ke w genyen an, travay ke w gen pou fè a. Donk, konprann li byen wi, li di ke Jewova retire wayòm Izrayèl la nan men w jodi a pou l bay yon moun parèy ou ki pi bon pase w. Paske ou panse ke w se inik, w ap abize, w ap fè abi. Hum? Gen de fwa Bondye mete w nan yon pozisyon, ou panse ke pèsonn moun pap ka retire w ladan l, epi w ap fè abi. Sayil parèt, Sayil vin fè abi. Hum? Donk Bondye fè l konnen klèman, M ap retire wayòm nan nan men w, m ap bay yon moun ki pi bon pase w. Lè sa a, w a desann karaktè ke w genyen an pou w konnen ke wayòm mwen an p ap janm kapab an kriz poutèt ou menm. Hein? E kiyès sa? Kiyès ke Bondye mete nan plas li an? David. Alelouya. Gade, Bondye gen pou l leve yon jenerasyon de David nan pèp nou an. Avèk yon kè ki sen, ki pare pou fè travay ke Bondye pral, Bondye vle fè a. Alelouya. Gade, Matye 21, vèsè 43 di, yon bagay ki paralèl a sa nou sot di a. Se poutèt sa, men sa m ap di nou, y ap retire wayòm Bondye a nan men nou, e se yon nasyon k ap pwodui fwi wayòm nan y ap ba li. Sa fè de fwa. De fwa yo di sa la. Donk, fè atansyon pou w pa panse ke ou twò asire kote w chita a. Depi kounye a la, kòmanse travay, fè travay Bondye a byen. Hein? Paske moun ki pa fè travay Bondye byen, oke, ou kapab fè erè. Bondye ba w opòtinite pou w kapab korije. Men si w kontinye ap fè bagay yo alalejè, e Bondye di w, ou konn sa k pase, w ap vin bloke travay mwen la. Hein? Ou pa sèl moun nan, ou pa sèl fi, sèl gason sa. E mwen mete m ladann tou paske nou tout nou se lòm nou ye, nou fè erè. Fòk ou pa fè abi de pozisyon Bondye. Piga w panse ke pa gen moun ki pa ka ranplase w. Piga w panse ke tout moun sipoze tolere w, dis-je. Non. Bondye fè apèl pou kapab edifye, pou kapab beni, pou kapab, non pa pou atake, non pa pou detwi. Hein? Bondye mete w la, se pou kapab fè lòt moun kapab grandi. Kit li te di pou ou. Humm. Paske, gade, Bondye vle fè w konnen kiyès ki Amalèk, donk pou w kapab derasine l. Nou te wè nan sa nou sot di an, Moyiz nan vèsè 9, Egzòd 17, Moyiz wè sa li di Jozye, chwazi kèk gason pami pèp la epi al goumen ak moun Amalèk yo. Humm. Alelouya. Lè n ale nan, ok, wi, vèsè 9 la, li di, lè sa, lè Moyiz wè sa, li di, chwazi kèk gason pami pèp la, epi al goumen ak moun Amalèk yo. Ki kritè Bondye te mande? Di m byen, ki kritè? M pa wè ki kote Bondye pale de yon kalite ke w sipoze genyen pou w kapab al goumen avèk Amalèk. Donk, ki jan yo pral chwazi gason sa yo la? Pawòl, mo chwazi an kapte atansyon mwen. Chwazi gason, chwazi kèk gason. Kisa sa vle di chwazi kèk gason? Hein? Chwazi kèk gason. Se di ke chwazi moun ki kapab reprezante nou nan gè a. Se pa moun ki pral mete yo nan plan lènmi an. Sinon ke yo kapab defann nou. Hein? Ki kalite ke yo dwe genyen? Donk Jozye pral itilize e ki premye bagay ke Jozye pral itilize? Tande byen. Gade, Izrayèl, tande byen, Izrayèl potko janm pèdi yon lagè. E ki kote yo gen gèrye? Si yo pa antrene moun, lè yo sòti ann Ejip, yo pa t goumen pou yo te kapab gen batay la. Se Bondye ki ede yo. Donk, ki kote ke yo gen gèrye sa a? Ki kote ke yo pral gen gèrye sa a? Bon, pawòl la di konsa ke chwazi kèk gason. Donk, chwazi yo. Men èske te gen antesedan deja? Lè m fè kèk ti rechèch sou pawòl sa, sou mo sa, lè pawòl la di chwazi kèk gason, se tankou m ta di w, alelouya, pou chwazi, pou moun ki gen disèneman, moun ki gen karaktè nan lespri. Se pa moun ki kenbe zam nan pi byen, moun ki gen karaktè. Hein? Se pa moun ki ap bay pòs, se moun ki gen lwayote lakay yo. Se pa moun k ap selebre bagay ki enkòrèk, men moun k ap di bagay la jan l ye. Chwazi gason. Hein? Donk, Izrayèl pa t janm al nan lagè. Donk, kijan w pral nan lagè si y ap di w chwazi gason, sa vle di ke te gen antrènman, men yo pa t janm al nan lagè. Non, Bondye vle pale de chwazi moun ki gen lwayote, moun ki konn avèk kiyès ke y ap goumen. Hein? Moun ki pa pral ini yo avèk Amalèk. Moun ki leyal, moun ki lwayal avèk tèt yo. Gloire à Dieu. Alelouya. Gade, chwazi, chwazi, chwazi. Pa t gen gèrye ki te antrene, men ou konn pou ki rezon ke w pral goumen. Alelouya. Gen de gè, se pa nenpòt moun ki kapab vin goumen ansanm avè w. Moyiz di Jozye, chwazi yo. Chwazi yo selon sa w wè lakay yo. Chwazi yo selon konpòtman yo. Chwazi pou wè si y ap bese tèt atè. Chwazi yo byen pou wè. Hein? Èske gen youn ki pral pran pòz yo santi yo pi gran afè oubyen pou y al mete yo nan kan lènmi an? Chwazi yo avèk anpil disèneman. Chwazi yo avèk anpil bon konprann. Paske espri Amalèk la, istorikman palan, yo gen yon karaktè ki trè fò lakay yo. M p ap antre twòp nan sa. Youn nan pi gwo karaktè ke yo gen lakay yo, se ke yo renmen fè wonga. Donk, moun sa yo ke Jozye ta pral chwazi, gason sa yo pral chwazi yo, li bezwen gen bon disèneman, li bezwen gen bon konprann pou l pa kite espri wonga sa yo vin antre, vin twouble l, pou vin mete pwoblèm. Gade, gen de moun ki, ou kapab santi kankou m ta di w, yon bagay ki mare w. Chak fwa ke w avanse, ou santi yon bagay k ap rale w pa dèyè. Chak fwa kòmsi w ap priye, ou santi ke ou fatige, kou w pral jene, ou gen plis grangou, ou di, Bondye, men sa k ap pase? Non, se Amalèk. Donk, nan non Jezi, Amalèk tonbe jodi a. Li tonbe jodi a nan non Jezi. Alelouya. Si w kwè l, Gloire à Dieu. Bay Bondye glwa la. Amalèk tonbe nan non Jezi. On lòt definisyon ankò nan chwazi kèk gason an, e se chache moun ki gen, ok, apa de moun ki gen lwayote, men moun ki ba nou avantaj. Lefèt ke w ap defann bagay ki kòrèk, se yon avantaj ke li ye. Chwazi moun ki gen kalifikasyon pou y al nan lagè. Alelouya. Gade, lè Moyiz monte, tande byen, lè Moyiz monte sou mòn nan pou l leve men l, pou l kapab priye pou Izrayèl, pawòl la di ke lè Moyiz gen men l ki leve, chak fwa ke men l leve, alelouya, e Izrayelit yo kòmanse goumen. Chak fwa ke men l bese, yo kòmanse gen, Amalèk yo kòmanse genyen. An ou panse ke paske w se kretyen, ou pral goumen kòmsi san ke w pa fatige? Non, Amalèk la, li bezwen pou fè w fatige, li bezwen pou fè w fatige, li bezwen mete yon dòmi nan zye w. Epi w dòmi tout bon, ou ka fè jounen w sou òdinatè la, ou ka fè jounen w nan telefòn, ou pa janm gen dòmi. Men kou w pral li yon bib, ou pa menm ka gad sa w ap li a menm. Kou w pral priye, ou pa menm kapab priye menm. Pou ki rezon? Paske Amalèk la, espri Amalèk la kòmanse atake w. Hein? Non, fòk ou kòmanse leve an bon gèrye, fòk ou kòmanse sekwe kò w pou di nan non Jezi Amalèk, ou konn sa k pase jodi an la, m fini, m ap detwi w nan non Jezi, m ap derasine w. Hein? Donk imajine w e Jozye avèk Our, kòman l ye, padon, avèk Ou, di, ta di Moyiz, bon, ou fatige, ou fatige, ann bay vag. Non! Gen de fwa anba menm fatig la ou dwe leve, si se nan dòmi lespri an vini l frape w a 3 zè di maten, li di w leve pou priye, se bliye dòmi an, tande lòd lan, leve, priye, paske ou pa konn kisa, ou pa konn kisa k pral pase. Humm alelouya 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 Ann al nan Detewonòm 25 vèsè 17, 19 li di, Sonje sa moun Amalèk yo te fè nou lè nou te sòti nan peyi Ejip la. Sonje yo, sonje yo te jwenn nou pandan nou te nan wout e yo te atake tout moun nan mitan nou ki te ret pa dèyè ap trennen lè nou te fatige anpil la. Moun Amalèk yo pa t gen lakrentif pou Bondye. Lè Jewova, Bondye nou an, ap fè tout ènmi ki antoure nou yo viv anpè ak nou nan peyi Jewova, Bondye nou an, ap ban nou kòm eritaj pa nou an, se pou nou efase moun Amalèk yo. Hum! Pou moun pa janm sonje yo anba syèl la, piga nou bliye sa. Bondye di w li klè. Sonje kisa Amalèk fè. Hein? Sonje kisa Amalèk fè. Hum? Kisa sa vle di? Ke e nan tèm biblik moun ki kanpe pa dèyè yo, se moun ki fatige, moun ki fèb. Hum? Kisa Satan fè? Lè w se moun ki kanpe nan yon fanmi w ap priye, Satan pral pran moun ki pa gen karaktè, moun ki fèb, moun ke l konnen ke moun sa l ka koupe tèt li fasil. L ap chèche moun ki gen feblès yo, l konn kijan pou l antre sou yo. Li konn kijan pral sedwi l, li pral monte estime de soi li. L di, gade, ou konn sa k pase, ou pi bon nan fanmi sa, ou pa wè moun sa yo pa menm ka ba w valè menm. E konsa l pral pale avè w. Hein? Li pral kòmanse ba w bèl ti pawòl pou l fè w dous. Hum? Li pral mete move santiman anndan w. Hein? An, m wè kijan y ap trete w, m wè kijan mari sa, mari w lan ap trete w. Hein, mari sa, li pa vo w, ou s on bon fanm. Ou bezwen yon bon nèg, yon pi bon nèg pase sa. Hein? Gade, m priye Bondye ke nenpòt ki espri Amalèk ke w pa wè, ke Bondye ekspoze l kounya la nan non Jezi nan lavi w. Ke Bondye ekspoze l nan lavi w. Gade, l ap di w, ah, ou wè fanm sa a? Bon, sa fanm sa a vo? Fanm sa pa menm kapab ede w menm. Hein? Gade kòman w ap sòti nan lari, w sòti tou depachimen, ou chifonnen. Pa pèdi tan w ap pale avèk Amalèk. Avèk Amalèk, ou pa nan pèdi tan pale. Amalèk se kraze l, se derasine l. Derasine l nan non Jezi. Hein? Bondye bay lòd pou elimine l, se elimine l. Alelouya. E glwa a Dye. Alelouya. Gade, Bondye bay lòd pou elimine l, pou pa tolere l. Hein? Gade, sonje byen, Bondye di, sonje sa Amalèk te fè w. Wè Amalèk, Amalèk ou pa ka venk li konsa konsa. Humm. Fòk ou retire fas li, fòk ou efase l nèt. Ou ka elimine l, on lòt semèn li reparèt sou ou ankò. Oh, m panse m te fini avèk Amalèk wi. Non, fòk ou koupe tèt li, koupe tèt la, koupe tèt la. Koupe tèt la. Hein? Pa kite anyen an vi. Pa kite pou pou tiye tout gwo gèrye yo, epi sa k ap lanbe san yo, k ap sedui yo pou pa touye yo. Ann al wè yon bagay sou sa m ap di la. Nan premye Samyèl 15, vèsè 7 a 9, li di, Apre sa, Sayil kòmanse touye moun Amalèk yo sòti Avila rive jis Chou, ki toupre peyi Ejip. Nan vèsè 8 la, li di, Li te pran Agag, wa Amalèk la, tou vivan, men l te touye tout lòt moun yo nèt ak kout epe. Men, Sayil ak sòlda l yo te gen pitye pou Agag ak pi bèl mouton yo, pi bèl bèf, lòt bèt ki byen gra yo, pi bèl mal mouton yo, ak tout sa k te bon yo. Yo pa t vle detwi tout nèt, men tout sa k te san valè yo, sa moun pa t bezwen, yo detwi, yo te detwi yo nèt. Alelouya. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Gade, nan vèsè 7 la, l di w, Sayil kòmanse touye moun Amalèk yo sòti Avila rive jis Chou. Ki sa l fè avèk Agag, ki se wa a? Li pran l tou vivan, epi l touye tout rès yo nèt. Alelouya, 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 alelouya. E ban m fè yon ti kout pye anvan paske li bon, li bon pou nou fè wè bagay la de fon. Paske istwa la gen li gon kòmansman. La m sot fè 1 Samuel 15, 7, 9 la, ann ale nan kòmansman. Kisa l di w nan kòmansman? L di w, 1 Samuel 15, vèsè 1 a 3, l di w, Epi Samyèl di Sayil, Se Jewova ki te voye m, pou w ka wè, pou w ka konprann istwa a byen. Li di, Se Jewova ki te voye m chwazi w kòm wa pou dirije pèp Izrayèl la. Kounye a, koute sa Jewova gen pou l di w, padon, koute sa Jewova gen pou l di w. Men sa Jewova, Chèf lame yo, di, M ap vanje sou moun Amalèk yo poutèt sa yo te fè pèp Izrayèl la lè yo te kont yo pandan yo t ap sot ann Ejip la. Vèsè 3 l di w, Kounye a, nou mèt al atake moun Amalèk yo epi detwi yo nèt ansanm ak tout sa yo genyen, nou pa dwe gen pitye pou yo, nou dwe touye gason kou fi, timoun kou tibebe, bèf kou mouton, chamo kou bourik. Alelouya! Tann mwen, men se pa sa Bondye di. Bondye, sa yo fè l nan vèsè 7 a 9 la, nan vèsè 1 a 3, yo pa fè sa Bondye di yo fè a. Hein? Li kite wa a an vi. Ou konn kisa sa sonje, sa fè m sonje? M pa konn si nou li nan Jij 4, vèsè 17 a 22, kote ke te gen wa Sisera. Hein? Gade, Sisera rantre nan tant Jayèl la, manmzèl pran yon mato ansanm avèk pik yo, pik tant lan, li touye l. Menm lè yo te gentan touye tout sòlda yo deja, paske se te yon gè ki te genyen. Donk, Jayèl di, si ke m pral kite wa a viv, l ap leve yon lòt moun ankò, l ap leve yon lòt pèp ankò. Li touye l. Kisa Sayil fè li menm? Sayil li menm, li touye tout sa ke l wè ki pa bon yo, epi l kite wa a. Gade, menm si se moun k ap lanbe w la, moun k ap fè l, k ap fè w wè l dous lan, li fè pati de Amalèk tou. Si wa a an vi, wa a ap leve yon lòt gwoup ankò. Donk fòk ou koupe tèt la. Hein? Gen de bagay ki fasil pou atake, ou kapab atake tout moun ki ozalantou yo, men wa a li menm, non. Men si w genyen lanmou pou atake l, atake l. Gade, ke Bondye ba w valè pou w kapab atake nenpòt ki wa, kote k gen ipokrizi, kote k gen manti, kote k gen goumen. E pou w kapab gen menm fòs tou ke Bondye ba w valè tou pou atake menm moun k ap vin sedwi w, k ap vin fè k ap vin lanbe w, k ap vin pran pòz kòmsi yo zanmi w, k ap ba w valè. Humm. Gade, ann al nan Estè 9, vèsè 24. M kwè ke fòk nou kanpe, m pral kanpe sou mesaj sa. Vèsè 24 la, m te pale sou sa yè deja. Li di, paske Aman, pitit gason Amedata, desandan Agag la, ènmi Jwif yo, te fè konplo kont Jwif yo pou l detwi yo. Li te fè tiraj osò pou l lage yo nan latwoublay e pou l touye yo. Ki kote Amalèk soti? Donk, padon, ki kote Aman soti? Aman soti nan wa sa Agag. Hum? Ki sa k fè Agag, Agag, ki sa k fè Aman vivan? Paske lè Sayil te gen okazyon pou l te touye Agag, li pa t touye l. Hum? E ki kote Aman vin atake? Li vin atake pèp jwif la. Ke Bondye pote lapè sou kay ou. Ke tout goumen, tout sa k te genyen nan gran papa w, tout vye tripotay, tout bagay ki ap mete yon pwoblèm, tout vye espri k ap mete diskisyon, ke Bondye fè yon bagay ki nouvo nan lavi w, yon bagay nouvo nan lavi pitit ou, kounye a la nan non Jezi. Dekonekte w, dekonekte w de tout espri sa yo. Di avè m, mwen renonse avèk tout pratik ki konekte m avèk espri Amalèk. Donk depi jounen jodi a, m ap kòmanse koupe, m ap derasine. Alelouya. Tout sa ki sanble avèk espri sa a. Paske mwen bezwen reprezante Bondye pou m kapab rive kote Bondye di m, kote Bondye sere pou mwen nan Kanaran Bondye an, nan non Jezi. Alelouya. Alelouya. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Merci Seigneur Père Tout-Puissant. Merci Seigneur. E m kwè ke n ap kanpe l la. Mwen remèsye w paske w t ap swiv mesaj sa. M swete ke w resevwa pawòl la menm jan an tou. E m ta swete ke nan moman sa la, ke w pran yon ti moman pou w kapab onèt avèk Sentespri. Pou w kapab di Bondye, e nenpòt ki jan ke lespri sa, lespri Amalèk sa, e vle atake w, si w santi ke w se yon moun ki gen anpil batay nan lavi w, ou se yon moun ki renmen fè konfli, e kòmanse di Sentespri Bondye, gade pou l kapab ede m venk jan de bagay sa yo, venk tout bagay mal sa yo anndan m. Rele l nan non l. Fè yon priyè ki pèsonèl, yon priyè ki pa w. M p ap, kontrèman a yè, m p ap gide w nan yon priyè, men fè yon priyè ki pèsonèl. Analize w apati de mesaj sa, paske espri sa li pran tout kalite fòm. Li chwazi jalouzi, li chwazi envie, li chwazi jalouzi. Hein? Tout sa ki, tout sa ki ke l jwenn nan, l ap chwazi l. Seigneur Père Tout-Puissant, nou vin nan prezans ou, mèsi Seigneur Père Tout-Puissant. Seigneur, nou vin mande w nan non Jezi, derasine, Seigneur Père Tout-Puissant, tout sa k pa kòrèk, tout sa k ap alimante bagay ki pa pou ou, Seigneur Père Tout-Puissant. Ou menm k ap repete priyè sa, e di l, di l sa w vle ki pèsonèl la, sa w konnen. Mwen menm m ap di nan tèt mwen, Seigneur Père Tout-Puissant, m konnen m pa te kòrèk avèk sètèn zanmi. Alelouya. Kòmanse gade ki batay ou genyen anndan w, ke w kapab, ke w dwe venk. Hein? Pale avèk Bondye. Pale avèk Sentespri. Seigneur Père Tout-Puissant, mèsi pou moman de glwa sa, moman sa, Seigneur Père Tout-Puissant, m konnen ke sa w te di m bay lan, mwen bay li jan w di l lan, Seigneur Père Tout-Puissant. Gade nenpòt ki moun k ap pase pa yon moman, Seigneur Père Tout-Puissant, ki gen bezwen prezans ou, e moun ki petèt gen yon blesi ki ouvè, Seigneur Père Tout-Puissant, epi espri Amalèk sa kapab antre nan li, travay nan li, Seigneur Père Tout-Puissant. Alelouya. Pou l pa gen okenn antre nan li menm, Seigneur Père Tout-Puissant. E gen anpil nan nou ki konekte avèk espri Amalèk la. Padone nou, Senyè Pè Toupwisan, pou tout fwa ke nou tonbe nan jouda, pou tout fwa ke nou jalou, nou fè jalouzman, tout fwa ke nou vle vanje nou. Padone nou, Senyè Pè Toupwisan. E paske nou fè priyè ki pa kòrèk, paske nou mande w bagay ke nou deja konnen ke w pap fè l pou nou, paske w se yon Bondye de lòd. Ede nou, Senyè Pè Toupwisan, pou nou kapab e mache nan plan w, Senyè Pè Toupwisan. Ou menm k ap tande priyè sa, onèt. Moun pa bezwen konn sa w ap di nan kè w, si w di ke w te bò kote yon moun, se ou avèk Bondye. Hein? Paske petèt ou pa menm konnen si lespri sa li antre nan ou menm. Hein? Donk, ou pral antre nan yon nouvo sezon avèk Bondye. Alelouya. Kite Bondye pran plas li nan lavi w. Senyè Pè Toupwisan, mèsi enfiniman. M sele priyè sa, Senyè. M sele moman de glwa sa, Senyè Pè Toupwisan. Moman sa ke w te manifeste. Pè Toupwisan, moun ki sot tande priyè sa, mwen mare tout espri de vanjans, tout espri de retribisyon, e ke priyè sa va pote fwi, li va edifye moun ki sot tande l la, Senyè Pè Toupwisan. Beni pèp ou. Mèsi enfiniman. Mèsi ou menm ki t ap swiv priyè sa. Se te frè w, zanmi w nan Kris, Carl. Donk, n ap wè demen si Dye ve avèk yon lòt mesaj jan ke Letènèl ban mwen pou m kapab pwojte l ba ou. Rete avèk Bondye. Bondye beni w. Alelouya.